Koko, Koko, apa m pa wè w nan kay la menm prèske? Depi avanyè, Eva vin pou touye m. M pa konprann. Ou pa wè m pa nan kay la? Depi avanyè m kouche. Kòman Eva vin pou touye w la? Eva antre. Tande pòt la frape. M al ouvè lè m parèt m wè Eva. M di Eva, epi li antre dèyè m. Eva vini mande m kot papa l. M di papa w pa la. Li di m konsa, o, se pa pou papa m non m vini e pou ou m vini. O wi, si m te la, sa pa t ap pase konsa. E pa vre, e pa vre mari. Eva vini, li pa di m, li pa di m manmi Jo, li pa di mwen non, Jocelyne. O Senyè, poukisa? E pou m te la, e pou m te la pou l te fè frekan sa avèk marenn. E pou l te la. Marenn, ou wè, ou antre m isit, e ou k antre m isit. Ou pa konn tout mwen menm. M ta, m ta, m ta, m ta, m ta, m ta bare anba Eva wi mwen menm. Manman w avèk sè w ki te Sendomeng, cheri Bondye beni w, men sè w la antre. Ok nou di n pa vle fin ba ba pwogram nan pwogram nan ankò pou manman w. Cheri, m gen yon gwo enkyetid. Ki enkyetid ou genyen? Kòmsi, pou jan ke m renmen w, m pè pou w pa kite m. Tande, tande non. Lè m al lakay ou avanyè, cheri m wè jan papa w ap pale. Konprann jan papa w ap pale. Papa w pa vle wè m menm. Mwen menm fòk tèt mwen menm. Tout bagay sou ap ban m anpil kalkil. M pa vle kòmsi m ta di w jan l ap pale avè w la la. Epi w lè konsa pou w leve w kite m. Se tout enkyetid sa yo m genyen. Cheri, kòman? Kòman, Jim? Yo m genyen yo. Cheri, w kon yon timoun piti. Konbyen tan m gen depi m marye avè w? Cheri, si m t ap koute pawòl nan bouch papa m avèk tout manmi Jo, ou panse nou t ap marye? Nou pa t ap menm gen chans gentan marye. Nou t ap gentan separe. Pou tout inivè. Non, e pa pandan m la, e pa pandan m la, e pa pandan m la, pou Eva bat bèlmè. Pou Eva bat bèlmè, mesye men e konn mezon nou. Ou tande se mari. Mezon ke sa pou te vin bat mwen an. M pa di sa. M pa di sa, se jan m te rete sou mwen. Men si w ka di kon se pou sa vle di w ap pran fanm adwat agoch sou marenn mwen, marenn mwen pa ka fè anyen, li pa ka pale, li pa ka fè anyen, epi pou Eva vini ankò pou li vle fout marenn mwen deyò nan kay la. M gen lenpresyon ou genlè sou kounya la fòk rapele. Mwen map di w sa byen mwen menm map mete m anfòm pou m konbat avèk Eva. Etazini A kou fò la. Manje ranje w la m di w sa ankò. Etazini gen pwòp biznis ke moun di kon moun ou pa pale ou pa repete bagay moun Etazini. Paske moun kon mouri kò antere on bò, lang antere on bò. Paske kò ka antere wòch pa l, lang antere dèl de pran antere mari. Bon bon bon. Pou sa Eva pran? Hein pou sa Eva pran la? Lè w te fè sa depi nan te pran pòz wap pale avèk Eva manti se voye voye w te voye. Non mwen menm m pa ta konn de sa de ou menm. Eva pa gen pwoblèm depi Eva vin isi a se plis kalade Eva pa konn sou tab. Men non non men lakay. Li se sè w. Maybe sa ka rive l di yon bagay nan moman l di l la m pa t bezwen tande sa l te di a, sa pa enterese m. But guess what, m pa janm mwen te kwè l ka fè yon bagay ki mal. Okontrè se byen nou fè l. M pa janm panse kòmsi l ka li mwen menm gen defwa li te ban m atitid. But m pa okipe l. Men cheri, m pa janm pral panse yon bagay sou Antoulèka cheri ou konnen ke m renmen w, mèsi pou sipò ou. Doudou. Kòkè mwen nan pa cheri. M ap vini, m pral netwaye byen a mesye la, ok cheri? Oh, kòman? Ok, love. Kòman ou pral di m yon kouche ou pral fè? Kouche sa. M pral netwaye byen avèk mesye yo, cheri. Mèsi bokou. Monte moral mwen, cheri, ok? Mèsi. Relax ou pa. Ok, mèsi. Pa mize non, papi. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Pou sa Eva pran la? Lè w te fè sa depi nan te pran pòz wap pale avèk Eva manti se voye voye w te voye. Non mwen menm m pa ta konn de sa de ou menm. Eva pa gen pwoblèm depi Eva vin isi a se plis kalade Eva pa konn sou tab. Men non non men pa ka de se pou mari. Eva ka chante Eva ka Non e lè m pat la men kounya m la mwen menm li gon moun bò kote l mari m gon moun pou li la. Li ka vin bat li pou li ka fè sa li ka Si men mwen di la se ou la antre kriyèl la depi antre la kounya m ta vin pran baton. Ki baton ki baton ki baton ki baton ki baton mwen menm m pa m pa Men baton baton mwen fè w baton mwen fè w. Baton m ta pran yon bon fè vòl avè l. Bon baton la si se bon baton sa baton mwen fè w bon baton baton mwen fè w baton mwen fè w. M pa nan tout bagay sa. Baton mwen fè w. M pa nan tout bagay sa. Men mwen menm m te di, m di byen. Epi Eva bat chen an epi l ap tann mèt li. Si l konnen l ap vin la pou l ap fè tout frekansite sa yo la, an verite frè John, m ap kase djòl Eva. Ou menm ba l nouvèl la pou mwen. M asepte sa, m tolere w jan w ye a. But James se mari m li ye. Cheri l gentan gen pwoblèm pa l nan tèt li k ap pase l. Dayè, lotrejou m p ap ba w manti, lè w t al kot papa m nan, sa vrèman deranje m fason papa m t ap plede pale devan w nan. Dèfwa fò papa w pale wi, paske gen anpil vakabon abiye deyò a. Non, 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 non. Ou wè papa w, m renmen jan l ye a. Li onèt, li kare, l klè. Ah, sista, de tout fason, ou pa konn kiyès ki papa m. Papa m se yon moun, tout sa l di yo youn pa yon bagay serye. Tout sa l di yo li pa min yo. Li pa min yo jis ke papa m se yon moun ki renmen ranse. Epi papa m t ap pale tou, kòmsi devan w lan, l ap plede pale, se prezidan ki te vin pran. So, sa te vrèman deranje m. E sè m, gen anpil nèg deyò a, e rezidans yo vin pran nan men fanm wi.